Non pa m se Delfort Faustin, men pou kapab plis konn ka di frè Delfort Faustin ki mache nan legliz de Dieu de bon repos. Se yon konsèy mwen vle bay avèk peyi Dayiti, kote ke mwen vle mande tout legliz yo 7 jou de jèn. 7 jou de jèn sa fèt 6 pou 6. Mwen ekri legliz Advantis Ri de la Réunion deja, mwen ekri legliz Batis Ri de la Réunion, mwen ekri legliz de Dieu Ri di Sant, mwen ekri legliz katolik Sacré Cœur e m ekri pastè Joseph Villamo, Maxo Joseph. Sa ke m mande tan sa, nou wè Bondye te voye Jonas nan peyi Niniv, kote ke pèp sa te nan move vi, t ap fè de bagay ki sal, bagay ki pa t bon. Jonas te vle kouri de mesaj Bondye a, te met tèt li a peyi Tasi, men yon pwason te vale Jonas e l t al vomi l nan peyi Niniv. E lè Jonas te rive, tèlman mesaj la te rive byen, wa a te etone, wa a te tande kondisyon yo te reyèl, li te mande pèp la nan peyi a pou tout moun te asepte fè 7 jou sa a, e yo te fè li, yo te pran sak yo, yo te pran konsyans yo. Jounen jodi a, si n ta vle touche de gwo mò e Sodòm, nou wè k t ap viv nan move kondisyon, kote ke lè pwofèt la ta prale, lè pwofèt yo ta prale gwo mò e Sodòm, e tandiske Abraram t ap poze l de kesyon, t ap mande, èske si w jwenn konbyen kantite, Bondye te rive yon kote te di, men lè ke m te jwenn 5 moun, l ap fè peyi a gras. Jounen jodi a, nan sitiyasyon ke peyi Dayiti ap viv la, lè nou ta pran premye bagay nou kapab pran se ensekirite a. Ensekirite a tout kote nan peyi a nèt, kèlkeswa ke ou pran wout nasyonal nimewo 1, ensekirite, ou pran wout nasyonal nimewo 2, se ensekirite. Tout kote moun ap kouri, moun ap kriye, moun ap kite kay yo, sa pi grav ke yon siklòn. Se sa k fè ke ou wè pèp ayisyen, yo pa vle apiye Ozetazini mete bouch nan afè yo, paske an Amerik pou an Amerik, nou pa ta dwe nan eta sa. Se pa Lawousi, Lachin ki ta pou ap pale de byen pou peyi Dayiti. Se Ozetazini ki ta pou mete nou nan yon kondisyon ki fyab, men nan jounen jodi a la, mwen m ale pi lwen ke lemonn k ap panse ke lè Nasyonzini kapab fè bagay, men Bondye ki nan syèl la, mwen konnen pa gen anyen Bondye kapab fè. Kòman Bondye kapab sove peyi Dayiti? Li kapab al touche Lamò 100 jou, li kapab al touche Ti Lapli, li kapab al touche Izo, li kapab al touche tout mesye ki gen de move non yo. Bondye kapab touche kè yo, yo kapab vin pran konsyans lè yo gade yo wè pwòp malere parèy yo, yo fèk ap kouri kite kay yo, al ret nan lari, Letènèl kapab di yo se twòp atò. Ou kapab wè yon bon maten, moun Matisan ap retounen lakay yo. Ou kapab wè yon bon maten, moun Site Solèy ap antre lakay yo. Ou kapab wè yon bon maten, moun ki nan èpòt la, k ap fas èpòt la, ap tounen kote yo soti yo. E lè sa a, nou va santi ke nou gen van chanjman nan nou menm, nou va gen yon inyon de nou menm. Men sa ki enpòtan, m ap mande nou menm kretyen ki andan legliz yo, ann kòmanse met tèt nou ansanm. Ann kòmanse ini nan 7 jou de jèn sa yo, n ap mande lakou Palè Nasyonal, yo ka mande gouvènman Palè Nasyonal, yo kapab mande MIPANA la, tout kò, tout lakou MIPANA, yo kapab mande tout Channmas la la, e tout legliz yo ap rete nan tout peyi a, e lè sa a, va genyen yon chanjman tout bon vre pou nou kapab antre nan konsyans pou peyi Dayiti. Men mesaj m ta ou ta sikile pou moun k ap tande w yo la, ou soti Laplèn, ou mache nan legliz. Legliz Studio de Bon Repos ki dirije pa Pastè Yvon Fildor e Pastè Gilles Herold. Antanke yon sèvitè, yon moun k ap priye Bondye, se kijan w wè Laplèn nan ye? Bon, Laplèn, lè m di w m ap viv yon kote ki rele Wozanbè ki tou pre Kanaran. A chak fwa pou m pran yon machin pou m desann lavil, se yon sòt de kalkilasyon ke l ye. Si ke m pran machin nan pou m pase sou wout 9, se anpil panye pèsi, chofè ap fè pakèt wout kwochi. Si ke tou m ap fè wout dwat, pafwa ou dwa rive la bò Jerès, se kase machin kase tèt tounen. Pafwa lè machin nan al chankre avè w, pou l al pase avè w Kafou Marasa, se bagay tèt chaje nèt. M ap di sa, se pou tout Ayisyen k ap viv nan tè etranje yo, pou yo konnen ki mizè pèp ayisyen ap pase. Tout sans ou nan mizè. Moun nan ki ret Kafou a la, pou yo vin travay lavil la la, yo fò konnen se wout pa anlè pou yo pase, yo peye kenpòt 250 dola. Mwen menm la, si w wè m soti la, Pòtay, si w wè m soti Pòtay la, machin nan ap mete m Kafou Ayopò, m peye 100 goud. E lè m rive Kafou ankò, m ap peye 30 dola, lage m Bon Repo. La m fè rès la a pye pou m al lakay mwen. E lè m retounen ankò, ou wè ale retou vini m 100 dola, nan 10 jou m depanse 1000 dola. Kounye a la, ann al gade pou wè nan travay ke m ye a, èske genyen ogmantasyon ki bay? Non jamè. Kounye a la, timoun yo ap grangou, m ap pwofite di sa pou lemond, moman m ap pale avè w la la, pifò jèn moun wè Channmas la, jèn fi, jèn gason, y ap mande, yo grangou. Yo grangou, gon soufrans ki trè di. Avan yè m wè yon jèn fi la avèk de dlo nan men l, m di fè m kado yon dlo. Lè ke Li di l ap ban m dlo a, li di mwen sa m di m pa genyen. Li di depi yè se yon dlo sal li bwè, men li prèske endispoze. E lè sa a m te gon ti mwayen m ba l ka ladan. Sou wout devan èpòt la, pandan m pral apye Bon Repo, mwen jwenn 3 medam k ap mache, yo di m konsa, fè yo kado yon bagay. M di nou apye, nou apye, m apye pou mande. Yo di, yon òm fre tankou w pou ta di w pa gen kòb. M te gen 300 goud, m ba yo, m ba yo 100 goud pou yo 3. Pi di nan 100 goud la, petèt yo ka achte yon pate, y ap separe l pa chak ti kal. Mezanmi, m ap di tout Ayisyen k ap viv Ozetazini, si nou ka al devan Mezon Blanch pou nou mande chans pou peyi Dayiti, paske sikonstans lan vrèman di, gen yon move lafen k ap travèse peyi a, e moman la, nou n ap mande, nou oblije di yon gran mèsi pou reprezantan e Lawousi, yon gran mèsi pou Lachin, e paske se 2 peyi sa pèp ayisyen an vrèman damou, ki panse, ki kapab vrèman panse pou Ayiti. Mesaj ou pou 7 jou. Pou Leta ayisyen avèk pou mesye a zam yo, se ki sa li ye mesaj? Bon, mesaj ke bon pou m ta di pou Leta ayisyen, ou kapab fè, m ta fè yon gwo erè si ke m ta di gen Leta ayisyen, paske lè ke an 1982, lè ke mwen te timoun nan Plato Santral, mwen te wè te gen Leta. M te gen yon lari ki te pwòp, mwen te gen de, pa t gen bèt ki te lage sou moun, te gen yon seri de kondisyon, te gen sanitè ki ta pral nan mache k ap gade, kontwole lèt la, si lèt la pa gen dlo pou yo jete l. Mwen te gen moun ki ta ale nan mache pou ap kraze fo mamit, mwen te gen de yon kondisyon ki te respekte. Men jounen jodi a, m pa ka di Leta. Si m gade la Channmas, si w ta gade la, si te gen yon Leta, w ap gade yon sèten de asyèt babekyou yo, kòman sèten de pwovizyon, de movèz odè. M rive la Malikong, yo te vin kopye sou nou Sendomeng, m fin achte yon fresko, lè m fin bwè fresko a, m te lou pou m te lage l kote m la, m te oblije al jete l nan poubèl. Jounen jodi a, pou mwen menm, depi de pa 86, Jean Claude Duvalier, pou mwen m pa gen Leta. Sa m ap di avèk mesye ki gen zam nan men yo, m ap di, bon, m pa ka site non yo chak la, m ap di, yon sèl mesye m ap nonmen non l, m ap di Babekyou, lè ke li te polisye, m te konn al travay nan zòn lakay li kòm teknisyen. E m te wè l avèk inifòm sou li. E pafwa, gen de mo ke l di, lè ke l ap pale, li vle sanble avèk sa ke l ta vle di l ye a. Sa ki enpòtan, m panse pèp ayisyen kapab vini yon Nelson Mandela pou ou. Menm jan Nelson Mandela te padone de moun, de milat yo ki t ap fè l soufri lè l te vin pran pouvwa. M ta swete ke bat nan travay ke w di w ap fè la, si ke li veridik, li vrè, fè l pwòp, pa kreye blofè ladan, paske nou bezwen yon chanjman. E m ap di lòt mesye yo tou, k ap kidnape moun. Konnen lè w pran yon moun, ou gen fanmi tou, ou gen matant tou, ou gen kouzen tou, ou gen kouzin tou, ou gen pitit. E Matye 7, lè ke w li levanjil selon Matye 7, kèlkeswa sa ke w fè a, demen si Dye vle, w ap peye sa kanmenm. Selon la parole de Dieu, sa ke w plante, w ap rekòlte. E Labib di w ke si w bay yon moun yon vè dlo, setyèm jenerasyon w ap benefisye sa. E konsa tou, si w fè yon moun krim tou, setyèm jenerasyon w ap benefisye sa. N ap di w mèsi. Retounen ba nou non ankò. Non pa mwen se Delfort Faustin e m ap pwofite di silvouplè, m ta swete pou tout pastè yo, tout pè yo reyini ansanm, paske nou wè pèp la yo soti, yo fè manifestasyon, kòlè fè ke yo gen de kote yo antre, e aktyèlman la sa ke m ap aprann la nan Channmas la, paske mwen m pa souvan Channmas, se pandan m ap pase, m aprann gen kèk nan prizon, gen yo arete k ap soufri la nan manifestasyon yo. Men m pa kwè ke si gen ankèt ki al mennen vrèman nan prizon, ok, nan Dèlma 33, pou yo konnen gen ki nan prizon pou yo ta libere yo, paske se te sikonstans peyi a ki fè yo soti. Yo te bezwen pou mesye a. Si mesye a te tande, li te ale, pa t ap gen piyay ki t ap fèt nan afè moun yo. Pa t ap gen, e m ta swete ke dirijan yo, nan moman la, si gen de jèn moun ki nan prizon, ki te al nan piyay, m ta sipoze ke yo libere yo, paske tout bagay sa yo se Ariel ki pou pran responsablite l, pou l dedomaje moun yo, dèyè tout sa pèp la pran, paske se li menm ki t ap fè tèt di ki pa t vle ale. Mèsi.